Bonjour, bonsoir, sa va depann de kote w ap tande m lan. Si se premye fwa ou vin sou chèn sa, e mwen se Sè Mike, e m ap viv Jamayik, e mwen se Ayisyèn. So, se yon gran plezi pou mwen, jodi dimanch lan, chak dimanch m eseye pou m bay yon videyo kote ke m ap ankouraje pèp ayisyen an, kote k ap fè fas avèk anpil de bagay ki vrèman difisil e ke nan mitan difikilte yo, mwen vin di ou gen espwa. Si ke ou abòne a chèn sa deja, mwen di ou mèsi e kontinye paske m ap toujou lage de bagay ki ka enterese ou. E pandan semèn nan, mwen bay chèn sa, pandan semèn nan nou bay de zide de biznis, e kòman ke ou ka fè biznis sou entènèt la, kòman ke ou ka itilize, pa egzanp, e-commerce, ChatGPT, entèlijans atifisyèl, etc. Men le dimanch, m konsakre l kote ke mwen ap pote de konsèy, de konsèy ki ka ankouraje nou pou nou avanse, e si nou te dekouraje pandan semèn nan, ebyen, Sè Mike li menm, li la pou pote yon ti kout ankourajman pou nou, ok? E si m ap pale, m ka di ke, pa egzanp, lavi nou Ayiti, se pa yon lavi ki fasil, nou konnen, e sa fè ke nou se yon pèp ki fò, lè nou fè esperyans avèk de bagay ki difisil, nou ka fè fas avè l. E si nou pa di moun difikilte ke n ap pase, se moun ap panse ke nou se moun ki pi byen. Sa se youn nan kalite, sa youn nan byen ke Ayiti li menm, li fè nou akoz ke n ap fè esperyans de pwoblèm e difikilte chak jou. Ok, e anpil jèn tankou m, e jèn ki pi jèn pase m, ok, sa adolesan, e yo kòmanse ap viv yon sitiyasyon kote ke y ap panse, kote avni an prale, kisa Ayiti ap pote pou nou, e kwè anpil lale kite, e espesyalman kote m ap viv a la Jamayik, e dènyèman mwen te tande ke kote ke yo jwenn yon bato ki chaje ak Ayisyen ki t ap eseye antre nan peyi yo a, e kote yo pran yo, fè de tès pou wè èske yo pa t fè maladi, e ke yo jwenn tout yo an sante, se de jèn plen sante, jèn ki vrèman ki pa gen pyès pwoblèm, men k ap eseye kouri kite peyi a paske peyi a li menm li pa ofri anyen. Alright, sa ke m vin di jodi a, menm tan peyi a li menm li pa ofri w anyen, men ou menm ou ka ofri yon bagay avèk peyi ou ki se Ayiti. Kèlkeswa kote ou ye, si w ap viv Ayiti, ou nan bon pozisyon, si w pa viv Ayiti, ou ka fè pati pa w la kote ou ye. M ap pwofite pou m di salitasyon avèk frè Luckson. Frè Luckson, k ap fè yon bon travay an Ayiti aktyèlman la, pandan tout Ayisyen ap kouri, ebyen frè Luckson li menm l ap ede timoun ki nan lari yo, zòn ki pi difisil yo, moun ki nan plis difikilte yo, ebyen frè Luckson li menm, yon Ayisyen ki pa viv laba, ki pa milyonè, men l ap bay tout sa ke l genyen nan konekte, chèche, mande pou li ede, pou l wè kòman li menm li ka kolabore pou peyi l. So frè Luckson, malgre nou pa rankontre, nou pa konn youn lòt, salitasyon pou ou, mwen renmen ou anpil, e ke chak kou m ap gade youn nan videyo w yo, e lè ou live sou Facebook, ebyen, dlo koule nan je m, paske mwen santi kè m touche vrèman, e mwen santi egzakteman se sa mwen te ka fè tou nan peyi m. So, e mwen pwofite fè envitasyon an avèk jèn, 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 jèn. M p ap di jèn tankou m, paske mwen m kòmanse prale, ok? Jèn ki santi ke ou gen yon enspirasyon, ebyen, kòmanse a mete l an aplikasyon, paske peyi nou an aktyèlman la, li bezwen l. Nou nan pwoblèm, nou nan pwoblèm, men nou pa dwe pran pwoblèm nan pou nou konnen ke, ok, tout bagay fini, ebyen, pa gen espwa ankò. Pa bliye m te di, youn nan dimanch yo, m te di sa, kote k gen plis difikilte, se lè sa gen plis espwa, se lè sa gen plis posibilite pou gen yon eko ki eklate, pou gen de bèl bagay ki fèt. So, pa bliye e konnen ke genyen espwa, genyen espwa, ok? Espwa li menm, li pa fini, li pa mouri, li toujou ap fleri, e l ap fleri nan kè m, l ap fleri nan kè w, e bèl ide sa ou genyen an, w ap nouri anndan an, ki pa sòti deyò a, ebyen, ide sa li menm se espwa Ayiti. Ide sa li menm se espwa Ayiti. Wi, de moun w ap pale l, moun ka di, ok, misye fou, oubyen manzè anraje, men, e kenbe ide sa, epi gade pou wè. kòman ou ka mete l an aplikasyon. Paske yon ide ki pa an aksyon, ebyen ide sa li menm l ap fini pa mouri. So eseye mete l. Pou mete ide w an aksyon, sa pa vle di ke pou mete l menm kote a yon sèl kou. E konnen, yo toujou di, m t ap grandi, m te toujou tande, yo di zwazo fè nich li, ti pa ti pa. Bon, m panse ke nou pran ide sa ke m vle di a, ok? Ti pa ti pa, zwazo fè nich, ok? Epi tou, menm an anglè yo di step by step, ok? Pa gen anyen ki fèt on sèl kou. Tout bagay se etap pa etap, ti pa ti pa. Epi se pèseverans, se andirans, se kwè nan tèt ou, se pozitif, ok? Être positif est vraiment important parce que sans la positivité, il n'y a rien. Ok? Nothing is possible without positivity. Nothing. Alright? So, pa gen anyen ki posib san ou pa pozitif. Ok? Youn nan rezon ki fè m fè chèn sa, se pou m ka pataje ide sa. Nan moman difisil yo, e souri. Nan moman difisil yo, eseye pataje a lòt jèn ki nan antouraj ou. E, bon, gen de jèn, m ap pwofite salye de jèn Santo, bon, m pa konnen si y ap tande m, si y ap gade m, ou si pa malè yo tonbe sou chèn sa. E ke se de jèn ki te toujou ankouraje m nan zòn Santo a, kote ke m te rete, Santo 19. Paske jèn sa toujou gen, pa egzanp, yo mete ansanm, yo fè movie, yo mete ansanm, yo bay sinema, non? Yo mete ansanm, yo fè gwoup teyat. Toujou, toujou gen yon ide n ap pataje ansanm nan katye a, nan zòn nan. E anpil katye ann Ayiti, se konsa l ye. Jèn yo toujou gen de bon ide. Ebyen, bon ide a, pa kite l mouri just paske peyi a li menm li an difikilte, ok? Kontinye travay. Wi, genyen, kòman m ta di, genyen de risk also. Non, genyen risk, gen bagay ki riske, ke ou ka pran, ou ke ou santi lavi ou an danje. Men lè w se yon moun ki pozitif, ou pa gade danje avan, men ou gade enpak ki pral fèt sou danje a. Ok? So, se youn nan envitasyon pou mwen avè w, jèn fi, jèn gason ki Ayiti e sa yo ki pa Ayiti, mwen vin di w ke genyen espwa e pa dekouraje, pa al tiye tèt ou, pa al fè sa ke w pa dwe fè, met tèt ansanm, ale ti pa ti pa, e konsa n ap rive yon jou. Ok, salitasyon avèk nou, mwen renmen nou. Se te Sè Mike, ann fè lajan sou entènèt la. Ebyen, demen si Dye ve, m ap vin avèk yon sijè ki vrèman enpòtan, ki se kòman pou ou kreye yon boutik an liy etap pa etap. E ke m panse ke anpil nan nou n ap enterese a sijè sa. E ke si w se youn nan moun ki te panse a fè pwòp biznis pa w, avèk telefòn ki nan men w pou te gen yon mak, kote ke ou ka jwenn ke yon moun li achte yon pwodui nan men w, e pwodui sa li menm l ap ede w sòti nan yon sitiyasyon difisil ou te ye, e ke avèk yon sèl pwodui gen moun ki arive rich, eksetera. Ebyen vwala, e demen si Dye ve se envitasyon pou ou, pou w vin gade etap pa etap kòman w kreye yon boutik an liy e kòman w pran yon pwodui nan men yon founisè pou mete l sou boutik ou a e pou kreye pwòp mak e-commerce pa w. Ebyen, demen si Dye ve se yon bèl envitasyon e m ap prepare pou nou. M santi m pa ka dòmi kote ke m ap tann demen si Dye ve pou m pote pou nou kòman pou kreye boutik an liy sou telefòn ou etap pa etap. Ok, menm tan ou an Ayiti, kèlkeswa kote ou ye, e l ap posib pou vann pwodui sa. Pa bliye kisa ki e-commerce. E-commerce se pran yon pwodui nan men yon founisè, mete l sou boutik ou, yon boutik ke ou kreye a pwòp men ou avèk telefòn ou, mete l sou boutik ou, ebyen, ou chèche pibliye l sou rezo sosyal yo, yon kliyan vini l achte l nan boutik ou a, ou pran done kliyan, ou voye l bay founisè a, founisè a li menm, l ap fè tout lòt etap yo, e si ke pwodui a li menm, li t ap vann nan men founisè la avèk 6 dola, ou menm ou vann li a 10 dola, ebyen, 4 dola tounen pou ou fon. Ok, si pwodui a t ap viv a 6 dola, ou vann li a 16 dola, ebyen, 10 dola ap tounen pou ou cash. Kèlkeswa sa ou fè anplis la, ebyen, se kòb sa ke w ap fè e de founisè a ap voye ba ou klè. So, se pi bèl okazyon gen nan monn nan aktyèlman, e pa bliye, avèk entelijans atifisyèl yo. Si w pa gen pyès ide, ou ka ale sou ChatGPT, ChatGPT, w ap mande ki pwodui ganyan kounye a k ap fè layit sou teren an, ebyen w ap jwenn ki pwodui ganyan. E si w ap mande ide pou konstwi boutik ou etap pa etap, l ap ba ou l, eksetera. Google ap ba ou l, e gen plizyè lòt entelijans atifisyèl ki la k ap ede w konstwi yon revni mansyèl kote k ap ede ou sòti nan yon sitiyasyon difisil ou ye. Depi w gen posiblite pou gen yon telefòn, ebyen m ankouraje w, li pa enposib pou w sòti nan pwoblèm finansye ke w ap fè fas avè l kounye a. E ou pa bezwen gen yon travay pou sa, ou pa bezwen gen yon gran etid pou sa. Ebyen, kounye a la, avèk telefòn ou, avèk smartphone ou, ebyen, tout bagay li menm, li posib, just konsa, epi tout bagay ok. So, m ap tann nou demen si Dye vle. Si w poko abòne, se premye fwa w ap tande m, al abòne, aktive klòch notifikasyon an, epi konsa w ap jwenn tout videyo m yo pandan semèn nan. Mwen renmen nou, a la pwochèn. Se te Sè Mike, ann fè lajan sou entènèt la, ki t ap sèvi w. Mèsi.